Jan nou kouche m met yon lòt rad. Ey, timoun. Timoun poko, nou tande Jubens di l pa pral kondwi pou mwen. Non, e pa sou moto Jubens nou prale non. Wa sonje n di Jubens, kilè l ye la, kote nou pral jwenn machin? Timoun pa antrave m non. N ap jwenn machin? Kilè l ye la? Nou prale. Ebyen, ok. Ale non. Ale non, ale non. Mezanmi, kòman nou ye mezanmi? Wi. Manman w p ap dakò ale cheri. Ou pa ka kite manman w pou kò w. Wi Nayou. Ou pa ka kite manman w pou kò w. Prale ton, prale ton. Fò m al kot papa w, m pa ka al kot papa w. Mezanmi oh. Ton, prale. Non, non, nou pa ka kite manman nou pou kò nou. Nou pa ka kite manman pou kò l. Silans, silans. Nou pa ka kite Lina pou kò l. Ok. Kite ton yo. Non, non, tout moun sòti pou m ka wè. Ey, Da. Tout moun sòti. Sèl Nayou. E Nayou k mèt poul la, m pral moutre moun yo poul la. Epi. Ou pè poul la? Wi. Wi. Ebyen se nòmal cheri, li gen manman, li gen pitit. Li gen pitit. Li genlè pa parèt non Nayou. Ey. Vwala. Sa a se poul. Apa e anndan kay la n mete l? Apa l pa fon ti soutni l pou m ka wè ti poul yo non. Ey, pa souke l fò. Pou pouse l. Èske n ka kenbe l? Kiyès ki ka? Ebyen ok. Kenbe l byen pou n leve l. Ebyen kenbe bouda l tou. Vwala, li di bravo. Fon ti kenbe l nèt. Kenbe l pi wo. Kenbe l pi wo. Oh, li fèk kòmanse kale. Kite l, kite l. Mezanmi, moun yo, pa fè sa. Pa ki lage l non li di. L ap touye m ak kout bèk. Gade, gade, l ap foure tèt li la. Vwala. Anba ki bò? Vwala. Vwala, mezanmi. E li menm. Kò la kouve tou. Talè ou moun yo. Oh! Oh! Ok. Ban m moutre moun yo. Sa se poul timoun Nayou. E poul ki te kenbe manman wi. Sa se yo menm. Sa m ap moutre moun yo. Mezanmi yo, gal beke m non li. Li pa renmen ti poul yo bagay non. Ok. Sa se. Kenbe l, kenbe l, kenbe l wi. Vwala, konbyen li ye la? Vwala, li te 9. Sa vle di gen youn ki mouri. Sa vle di poul Nayou, nou sonje nou te patisipe nan konkou a, rale kò li Kenlove. Sa se poul Nayou ki te patisipe nan konkou a. Nou wè? Sa se poul li. Nayou, m pral fè nou pale a Nayou, ouvri sa. M pral fè nou pale a Nayou pou nou wè, m ap remet ti poul yo anba vant paran yo. Nou wè? Bravo! Bravo! Mezanmi, m byen kontan ke nou wè. Nou pral soti deyò. Yo te di m poul la nouris, m te gentan pwomèt m ap vin wè. Ok, bon m pouse l. Mete l li, mete l li. Ok, vwala, nou remèt li ti poul li. Vwala, men kote poul la nouris. Tande mezanmi, anndan kay. Mezanmi, vini Nayou. Mezanmi Nayou, bon m pale Nayou deja, paske mwen menm tèt Nayou pa penyen. Depi m pa la timoun mwen yo lèd, m pa konprann anyen. Nayou, eseye eksplike moun yo kòman ou te pran ti swen poul ou, èske w, kòman ou santi w? M santi m byen, m kontan. Sa k fè w santi w kontan ou byen? Poul mwen kale. Poul ou kale? Konbyen poul, konbyen ze l te fè? Li te fè, li fè. Silans, ap Nayou m ap pale. Li te fè yon douzèn. Li te fè yon douzèn, sa vle di li te fè 12 ze. Wi, m manje 3. Ou manje 3, Lina di si li te konn manje 3, li t ap kale w wi. Ou pa t dwe manje ze poul la. Ou pa t dwe manje ze poul la. Ou manje 3, ou te kite 9. Wi. Kounya, kòman l ka? Li kale 9, gen youn fomi pran l, li fè soti nan ze a anndan. Kounya, fomi pran l, fomi manje l, kounya l tou mouri. Kounya, m retire manman poul la kote l te ye a, kounya m mete l anndan yon kivèt, m fè l kale rès ze yo. Ki bò poul la te ye? Li te anndan ti kay sa. An, enben kounya di kisa w deside fè? Sa w konte di moun yo, lòt moun ki di konsa, omwen yo pa ka koumanse. Ou konnen avèk tout poul sa yo, si w ap fè poul, w ap vann poul, ou ka kòmanse gen yon kabrit? Wi, Lina te di m sa wi, chak Lina di m 5 kòk ap ban m 1000 dola. Kounya m di kwa m ap achte kabrit paske m pa gen manman, manman m tèt li pa byen. Si m gen bèt la m malad, m ka mete l la lè m malad, m rale l m vann. E konsa Lina te di m. Bravo, bravo, wi, mwen sot manman l te anba nan ti rankont lan. Bravo, Nayou, bravo. Ou pral gen plis ke poul la. Parenn Nayou, e m espere yon lè nou gon ti tan pou nou pale avèk, pou pale avèk fiyèl ou. La m ka prezante w li, ou kapab pale avè l dirèkteman. Manman Nayou vini m ba l non. M pral montre nou manman Nayou, se li menm ki manman Nayou. Se de manman l ap pale. Non, e nan videyo nou ye. Nou nan videyo. Ok, se li menm ki manman Tiza osi. Men Nayou, Nayou ki piti? Wi. E Nayou ki pi piti, e son ti pitit ki trè trè. M ap pale wi, tande! Son ti pitit ki trè kale, ki trè kale lekòl osi. E m di l si l kenbe la, Nayou, e m pa konnen oparavan, m potko konnen mwen. Men depi w konnen mwen, e m byen kontan ide sa ke w genyen an, lefè ke w ka gen poul, ou achte kabrit, men depi ke w konnen m, menm si se bouch, se vwa m ka itilize pou m ride pote kole pou nou avanse, n ap avanse. Ok? Pa fè tèt nou, pa ba tèt nou pwoblèm, se timoun nou ye, nou pa dwe kòmanse panse ap lavi. Wi, nou dwe kòmanse panse ap lavi, men pa nan sans sa, mezanmi. Anpil nan nou pral tande sa l di a. Mwen, franchman, sa fè mal. Ou t ap di yon lòt bagay? Non. Anfòm? Wi. Ki klas w ap fè? Katriyèm ane fondamantal. Ki mwayèn ou te fè? Mwayèn 6. Mwayèn 6. Degaje w fè pi gwo mwayèn. Tande pitit mwen? Ok, mezanmi m kontan. Nou kapab, nou kapab si nou vle. Nou wè, bon m pa menm bezwen di anyen dèyè videyo sa la. Nou tande kòman l sot di, m pa bezwen di anyen. Antouka, mèsi bokou, mèsi Nayou. Sa k fè m nan katriyèm ane, dèske m ap pale, Nayou ap pale. Sa k fè m nan katriyèm ane, m pa t al lekòl bonè e a 9 an m t al lekòl. Si e te pou lòt moun, m pa ta pral lekòl e sèl Lina ak Mana ki mete m lekòl. Apre a. Se bon chéri, se bon tande, se bon, se bon, ok. Al met rad sou nou pou n ale. Ale.